Jodi a, mwen vin yon enfòmasyon ki trè, trè, trè tris pou nou. Men, malerezman, m oblije pataje l ansanm avèk nou. M ap tounen pou detay. Bonjour, bonsoir tout super abone mwen yo. Ou menm ki toujou pataje videyo mwen yo, ou menm ki toujou like videyo mwen yo, mwen di w yon gran mèsi. E ou menm ki poko fè sa, ki poko pataje, ki poko like, se tan pa w. Jodi a, mwen vini ak 6 peyi ki plis frape pa pandemi kowonaviris lan. E daprè yon nòt ki sòti pa Organisation de la Santé, mwen jwenn Lafrans, li genyen konbyen? 130 185 moun ki enfekte. Se sa e pou Lafrans. Mwen jwenn Lafrans genyen 130 185 moun ki enfekte ladan l. Lè n ap avanse pou pi devan, nou jwenn nan ka moun ki rekipere, sa vle di nan ka moun ki geri pa maladi an, li genyen 50 212 moun gras a Dye ki rekipere. Men lè nou avanse pou pi devan, malerezman, li genyen 24 mil moun. 794. 24 594 moun. Moun sa yo ki mouri pa maladi a. Pwofite pran prekosyon. Lè n ap avanse pi devan pou Almay ki se dezyèm peyi mwen te fè rechèch, mwen jwenn Lalmay li genyen, Gado? 164 054 moun ki enfekte. Malerezman pou Lalmay, li genyen 120 976 moun ki rekipere pa maladi an. Mezanmi, mond lan fini. Nou veye priye. M ka di nou sa. Bondye fè pami tout moun sa yo ki enfekte e ki rekipere pou Lalmay, li genyen sèlman 6735 moun ki mouri. E. Si n ap gade, nou wè Lalmay, li menm Bondye fè l anpil gras paske li gen prè de 164 054 moun ki enfekte e li gen 120 976 moun ki deja rekipere e ke sèlman 6735 moun ki mouri. Donk nou kapab di, gras a Dye, an Almay sa pa twò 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 grav pa rapò avèk lòt peyi tankou Lafrans oubyen lòt peyi ki gen plis moun ki mouri yo. Kounye a pou Angletè. Angletè genyen 177 454 moun ki deja enfekte. Sa k pi grav la, Òganizasyon Mondyal pa revele konbyen moun ki geri. Jiska prezan nou kapab di pa gen moun ki geri an Angletè. Malerezman. Men, li genyen 27 510 moun ki mouri. Sa vle di, an Angletè nou kapab di ka a vrèman, vrèman, vrèman grav, jan ke ou ta ka konprann li. Si gen 177 454 moun ki deja enfekte e yo revele sou chak 1 milyon moun gen 2671 moun ki enfekte, sa k pi rèd la pa gen yon grenn moun ki geri daprè Òganizasyon Mondyal de la Sante ki se OMS. Itali kounye a. Lè m ap swiv pou Itali, mwen jwenn Itali genyen 207 428 moun ki enfekte avèk maladi a. 207 428 moun ki deja enfekte jiskaprezan nan moman n ap pale la. Nou pa konn si li gentan evolye, men nan moman n ap pale la, li genyen 207 428 moun ki deja enfekte avèk pandemi Madam Lakouwòn k ap fè raj nan tout lemond antye. E. Li genyen 78 249 moun ki deja rekipere, moun sa yo lakay yo, yo ka al travay, yo ka fè tout sa yo vle, yo alèz moun sa yo, ki se 78 249 moun ki gentan geri an Itali. Men malerezman cheri, nou jwenn nan Itali genyen 28 236 moun ki gen deja mouri an Itali. 28 000. Bon, si nou ta ka fè yon ti analiz de 28 236 moun ki mouri an Itali yo, nou santi kanmenm maladi a li fè yon ti rale sou kous li an Itali paske pou jan moun t ap mouri an Itali e pou kantite moun ki deja enfekte ki se 207 428 moun. Donk nou wè kanmenm gen yon ti gras ki kòmanse fèt an Itali avèk 28 236 moun ki mouri. Paske nan mwa k pase a, moun t ap mouri 700, 800 pa jou. Donk jodi an, nou kapab di peyi Itali li rale yon souf. Kounye a nou prale pou Lespay. Lè m ap gade pou Lespay. Ki se dezyèm peyi ki plis frape dan lemond. Dezyèm peyi ki plis frape dan lemond, ki gen plis moun ki enfekte, li bay yon nonb de 216 482 moun ki deja enfekte avèk maladi a. E yo di sou chak 1 milyon moun, genyen 4598 moun ki enfekte. Men, pou moun ki deja geri an Espay, yo di moun ki geri an Espay, li gen yon afè de 117 248 moun ki deja geri. 117 248 moun ki deja geri, moun sa yo, yo lakay yo, yo ka jwe foutbòl, e yo ka fè tout sa yo vle. Donk, moun sa yo, yo geri e asireman, yo p ap ka repran maladi sa ankò, gras a Dye. Men konbyen moun ki deja mouri an Espay? An Espay gen 25 000, 25 100 moun ki mouri. 25 100 moun ki mouri an Espay jiska prezan, daprè dènye nòt ki sòti, daprè dènye nòt ki sòti maten an, maten an menm ki se jodi 2 me 2020 an, 2 me 2020 an, jiska prezan n ap pale la, kounye a li nan 11 è, donk genyen 25 100 moun ki deja mouri an Espay. Kounye a, kote ki pi grav la, moun kote ki bay plis ka, kote ki bay plis mò kounye a, se nan peyi de la grande puissance mondiale. Konbyen moun ki deja enfekte nan peyi sa? Ki peyi li ye tou? Etazini. Donk, Etazini, jodi an, Etazini, nan minit menm ke n ap pale la, Etazini gen 1 milyon 130 494 moun ki enfekte. M ap repete ankò. Etazini gen 1 milyon 130 492 moun ki enfekte. N ap repete pou yon twazyèm fwa, 1 milyon 130 494 moun ki deja enfekte avèk maladi pandemi e madam Lakouwòn. E sou chak 1 milyon moun Ozetazini genyen 400, 4, non, 300, non, 3430 moun ki enfekte. Sou chak 1 milyon moun Ozetazini, chak 1 milyon moun k ap viv Ozetazini, genyen 3430 moun ki enfekte. Men, gras a Dye oubyen malerezman, li genyen 141 706 moun ki geri, moun sa yo libere, yo ka lakay yo, yo ka fè sa yo vle, yo ka, bon, nou kapab di yo geri toutafè total. E gras a Dye, pandemi an, lòske ou fin pase pa li menm, oubyen ou te fin gen grip la, ou p ap regenyen li ankò. Pou moun ki mouri, Sa vrèman, vrèman, vrèman grav e sa menm tris. Ou menm ki genyen moun ki mouri Etazini, donk konbyen moun ki mouri Etazini total? La, m ap gade maten an la pou Etazini, kote m gen fanmi, m gen fanmi ki mouri, m gen fanmi pami moun sa yo, paske m gen plizyè moun ki mouri pami m, kouzen, kouzin. Malerezman, m gen fanmi sè m, yo pa mouri, genyen ki enfekte, e jan m di nou an, ki se 65 605 moun ki mouri Etazini. Donk, Etazini, nou kapab di, kòm peyi grand pwisans, kòm peyi grand pwisans, donk, li genyen 65 605 moun ki gentan mouri. La, si n ap fè yon ti analiz de sa ki rele kowonaviris la. Etazini, etanke peyi de la grande puissance mondiale ki gen tout gwo teknoloji, gwo lopital, gwo medsen ki genyen Etazini yo, ki gen tout enfrastrikti, ki gen yon leta k ap panse pou nasyon an, nou wè se la ke pandemi an montre pwisans li tou, li genyen 1 130 494 moun ki enfekte ladan l. Donk, ou menm ki genyen, ou di w gen 7 moun oubyen 8 moun ki mouri lòt bò a. Donk, kòman sa te ye? Malerezman, nou konnen se yon pandemi, li ka rive mwen menm, li ka rive ou menm. Sa te frape nou anpil e sa kontinye frape nou, nou pap janm bliye l paske se yon afè sibitman nou kriye anpil. Men koz nou konnen ou menm mwen menm pa ka retire l. E si n te ka retire l, nou ta retire l deja paske gen anpil doktè k mouri, gen anpil medsen mwen konnen ki se ki Ayiti ki te lòt bò a ki mouri. Gen fanmi m ki ap travay, moun mwen ki mouri yo, yo ap travay nan sante ki mouri. Sa vle di se yon bagay, e mwen menm te ka di nou, ki tris, ki trajik, e an menm tan, ki ba nou, fòk nou panse, fòk nou panse, paske se yon bagay, m te ka di e sèl Bondye, nan moman, e sèl Bondye k ka di ase, oubyen kontinye, paske mwen kote m ap viv la la, De jou an jou, m pa bay kantite a non, konbyen moun ki mouri kote m ap viv la, paske m ale kote pi wo yo wi, men de jou an jou se monte y ap monte, de jou an jou kote m ap viv la la gentan gen 7000 moun mouri, m te ka pami yo, ou menm nou te ka pami yo. Sa fè m toujou di moun sa pran prekosyon. Yo di nou lave men nou, kontinye lave men nou. Yo di nou mete mas, kontinye mete l. Si nou pa gen, gen plizyè fason ou ka fè mas. Atè a chosèt ki nan pye w, ou gon chosèt nèf lakay ou ka fè l avè l. Kèlkeswa ou gon ti mouchwa nèf, kòn moun yo, ou fèk achte l, ou ka fè l avè l. Ou koupe de ti bagay ladan l. Pwochènman, m gen dwa vini avèk yon kòman pou w fè l ou menm pwòp ou menm ou ka fè l lakay ou si w pa gen posiblite pou w ta sòti al achte l. Lave men nou, nou gen alkòl la nou toujou sèvi ansanm avèl paske li pridan, pa anbrase moun, pa bay moun lamen, se yon fason pou nou pwoteje tèt nou paske se yon bagay pèsonèl, kounye an nap rele maladi an se yon bagay pèsonèl li ye, pandan l pèsonèl la ou ka peri yon moun, yon sèl moun ka peri yon mond ansanm avèl, pandan li yon pèsonèl ou menm ki pran nan wi, ou ka peri yon mond avèl nan mòd konpòteman ou vin genyen. Pou kontinye epanye timoun yo, nou konnen sa, ou menm ki gen pitit, ou menm ki gen timoun, envite yo, evite gen twòp vizit lakay ou, bagay yo, e sa yo rele pou pa genyen etranje. Pa gen fwotman, pa dwe gen fwotman antre moun ak moun. Moun ak moun, sa yo pou nou evite yo, paske se pou nou l ap bon. Kiyès ki te ka di w maladi a kote m ap viv lan, moun premye moun ki vin avè l se gwo atis, moun ki gen anpil lajan yo, ou konprann? Pou montre kote ke maladi a atake moun ki gen plis lajan yo plis, e an Swèd, non, an Pòtigal, prezidan, alò, direktè yon jeneral bank Santander la mouri avèk maladi a. Alò, ou ka imajine w kantite lajan direktè Santander la mouri, e se direktè jeneral de la Santander ki gen syèj li nan peyi Pòtigal. Alò, tout peyi ki gen bank Santander yo, donk se li menm ki sanse k ap direksyone yo. Alò, ou ka imajine w, si se ta pou lajan yon moun genyen, donk, sa pa ka anpeche ke non sèlman ou atrape maladi a, epi mouri tou. Se sa fè, wi, jounen jodi a, mwen ka di nou, nou se Ayisyen, m konnen Ayisyen, m konnen se menm jan avè nou ye. Nou pa fòse, e kon nou wè nou kwè. Si nou pa wè, nou poko kwè. Si nou pa wè yon 2, yon 3, yon 4 moun tonbe devan nou, pip, pip, mouri, nou p ap kwè. Mwen menm, Etazini, yo fè m konnen, Etazini gen yon fanmi ki gen mari a ki pran maladi a, epi tout rès moun yo tou lage kò yo anba, yo mouri. Yo mouri, yo fè. Mwen menm, moun mwen gen mouri yo. E tout ki pran. Kay la pran nèt, madanm pran, mari pran, tout moun yo pran, men gras a Dye, gen pe moun e imidad yo, sa yo rele e sistèm sante ou moun ki pa malad nan kè, moun ki pi pwisan, ki pa gen, ki pa renmen, ki toujou ap bwè vitamin C. Gras a Dye yo fè yo pa mouri, yo ap viv ak viris lan toujou, paske se yon viris ki li gon kòmanse, li gon tan pou l evolye, li gon tan pou l, e pa a pa, e mach a mach li ye. Sa k fè yo vin di w, ou gen fò w pran prekosyon, ou gen dwa pran l la, 2 jou, 3 jou, 4 jou, ou poko janm konnen. Jiska 14 jou, li ka devlope sou ou. L ap devlope sou ou. E sa depan de sistèm ou, li ka fè plis ke 22 jou sou ou. Li poko parèt, pou ke sistèm iminitè ou, defans ou te wo, li poko janm parèt. Se sa k fè, kontinye pran prekosyon. Ayisyen nou ye, nou konnen se kon nou wè nou kwè. Kontinye pran prekosyon, bagay la li, tout moun yo ap mouri. Pa wè w ap mache nan lari an la, ou met nan tèt ou, ou pa gen lwa, li ka toujou nan ou. Ou pa konnen. E sa k fè ou dwe toujou pran prekosyon 24 sou 24. Donk, ou dwe toujou pran prekosyon. Donk, kòm videyo a, nou wè videyo a, nou pa vle li twò long, donk, m panse ou ka mete yon fen. Sa w panse? Aprè sa, w ap vin avèk rès, sitou nan peyi ke w ap viv la, konbyen moun ki mouri. Dènye bagay m ap di nou, mezanmi, nou p ap inyore yon moun ki gen maladi a, sèlman n ap pran prekosyon ansanm avè l. Poukisa li se maladi a pou nou tout. E sa m ka di nou, maladi a pou nou tout. Nou tout ap pran prekosyon pou n pa pran l, men se pou nou tout. E sa k fè yo rele l pandemi. Ou konprann? N ap pran prekosyon pou nou tout pa pran l, men l pou nou tout. Se sa m ka di nou. Pa inyore yon moun ki genyen l, envite yon moun ki genyen l. E konsa. Pran prekosyon yon moun ki genyen l, pa inyore yon moun ki genyen l. Mèsi ou menm ki t ap tande m, ki t ap gade m. E se te mwen menm, Lena, ki t ap pale ansanm avè w, e mari m, nou t ap tande a, se te mari m. Sèl pou konnen li menm li pi fò nan nimewo yo, gen kèk fwa li menm ki di yo, e konsa sa ye. Antouka, mèsi moun ki sipòte m. Pa bliye abòne, bay like la.